Oditè, maten an, m vini avèk yon ti refleksyon pou m di nou, Efata, Efata, réveillez-vous dans votre sommeil de mort. E jounèlman, nou reveye, nou retire lasi nan je n, nou p ap kite yo fè n fè tenten. Nou p ap kite yo zonbifye nou. Yè, Guerrier Pierre M fè yon ti esperyans pandan m te nan BNC Turgeau an, m salye fa. Epi, m pral pou m pran vwa pou m monte. Epi, sou volan machin nan, m fè yon refleksyon anraje. M di fòk mwen pataje l avèk oditwa a. Ou wè pandan w ap sòti, sòti an pou m al pran vwa, ou wè tout machin ap kouri, yo pa vle ba w pase. Yo pa vle ba w pase. Menm sa k ta yon vitès nòmal anba wi, poutèt li wè w pral travèse a, wè l pou l kouri. M pa konn si sa rive nou mesye. Epi devan an bloke. Ou wè, menm kan l t ap mache avèk yon ti pa, ti pa, men kou l wè ou pral sòti, li pou l kouri. Epi m di, èske Ayiti pral yon kote reyèlman avèk jan de Ayisyen sa yo? Tankou yè m t ap gade yon konfrè ki tèlman fyè, l kontan, li fè foto avèk, kouman nèg ki t al di Martelly pa, Martelly se Ayisyen an, tande l ap kite. Kenneth Merten. Ou wè jan konfrè a fyè, l satisfè. M oblije voye ekran ba m di kounye a pou jounen an ou pa bezwen manje menm non. Manje pa enterese w paske ou jwenn a Jezikri, fè foto avèk Granmèt la. Sa vle di ke jodi an fòk Ayisyen reflechi pou l pa woule tapi wouj pou fè nou ma, pou moun ki fè nou mal. Menm si tout moun ap kouri al fè foto avè l, di nonm sa a enplike nan tou, enplike peyi a nan twòp malpwòpte, m p ap pral nan fè postè avè l. Epi li fyè, l ap pataje. Men l jwenn a zo grann li tou sou entènèt la avèk kèk grenn moun. M sezi wè gon bann moun ki gen menm panse avèk mwen. Pou wè fyète misye, kòmsi se yon diplòm, yon metriz li sot, li sot ranmase. Depi l fin fè foto sa, li pa bezwen mouri ankò. Sa vle di, manje pou jounen an pa enterese l, l ap voye bay tout moun li fè foto avèk Kenneth Merten. Tou kòm m wè yon bann fatra jounalis tou ki fè foto avèk madan Lalime, pou wè jan yo kontan! Wè kontantman lakay yo, jounen an se fèt, yo pa bezwen manje, yo fè foto a bay tout fanmi yo, tribò babò, yo fè foto avèk madam Lalime. E kiyès ki mete nou nan sa? Donk, epi pandan m sou volan an, m di waw, èske on ameriken ap wè yon ameriken parèy li sou volan nan yon exit k ap travèse, èske l ap kouri pou l bare l? Sa vle di ke nou gen yon mantalite bare, m ap bare misye. Ayisyen gen 2 mantalite trè byen fat, mantalite krab. Krab la pa mòde moun ki mare l la, li mòde moun ki vin demare l la. Ayisyen gen 2 vèb li konjige, pete bouda e bare. Jan w wè, ou konn rive nan yon entèseksyon pa egzanp, limyè lan an pàn. Si nou antann nou, p ap gen blokis non. Mwen menm konn ap gade, devan m nan, pa gen kote. Poukisa m oblije al angaje vwa kote k lib la? Bay kote k lib la ale, lè devan m nan demake, mwen menm m a travèse. M konn wè sa Guerrier, ou konn ap rive pou w antre lakay ou. Ou bay siyal pou w antre nan baryè lakay ou. Epi sa k te anba a, pou l kouri, pou l kouri. Se lè al mete yon vitès. Sa vle di l ap bare w. M devan baryè lakay ou, l ap bare w. Sa, fenomèn bare a, ou jwenn li nan administrasyon piblik. Ou jwenn li nan enstitisyon prive. Kesyon bare a, yè m fè yon ti refleksyon, m di, nou se yon pèp mozayik. Se vre nou p ap janm gen menm konpòtman. Nan esklavaj la Guerrier, se pa blan non k konn bat esklav. Se esklav amelyore a, esklav de mezon an yo fè al bat lòt esklav yo nan chan an. Se esklav sa yo k al pote tripotay bay blan an, di entèl depi l fè de kout wou l kouche, epi yo ba l frèt la al bat li. Sa vle di, lè w gen yon pèp mozayik konsa, ki sot o Nijerya, ki soti Rwanda, ki soti o Kongo, ki soti Brazavil, sa vle di ke pou w met pèp sa ansanm pou fè l tounen yon pèp, se pa yon mens afè. Ou poko wè chofè k pran kle wou pou l al pete tèt yon moun pou 50 santim? Gon chofè nan Gérald Bataille ki manke tiye yon fanm pou yon goud wi. E sesi. Pandan w wè l pran kleren w ap wè l ap pete tèt li, si w pase w peye pou li, l ap voye kòb ou a jete. Men Ayisyen k peye pou evite eskonbrit la, li sot on kote ann Afrik la. Sa k mòdikis pou moun nan ba l goud la, l ap touye l pou goud la. Li gen yon lòt kote ke l sòti. Sa vle di ke mete pèp ayisyen ansanm pou l fè l on pèp, se pa yon mens afè. E poutan, Ozetazini, si moun nan pase siyal dirjans nan machin li, li mete l sou kote an, Ameriken an konnen l gen pou devwa pou l al pote l sekou. E si l pa fè sa, se yon enfraksyon. Refus d'apporter d'aide à une personne en danger. Sa vle di ke nèg la ap bare w, kote l prale a, devan l lan bloke, e paswa ap rantre a, pou l sèlman ba w pase, li bare baryè. Sa vle di ke nou, youn ap bare lòt. Nan administrasyon, kote y ap travay, mwen menm toujou di w nèg, lè w al bay tripotay sou yon konfrè w avèk patwon an. Lè l voye l ale, èske l ap pran lajan l t ap peye moun nan pou l mete sou pa w la? Èske kounye a travay moun nan t ap fè a, w ap fè l plis travay pa w la? Le jou ke n a konprann ke nou se moun, zye an gen enpòtans li, lang nan gen enpòtans li, dan an gen enpòtans li. Imajine ke bouch lan ta di l siperyè a tou bouda. Epi l ap manje, l ap manje. Pandan l panse l siperyè avèk tou bouda, epi tou bouda di, oke, pa gen pwoblèm, ou siperyè avè m, enben al twalèt non, al o kabine non. 3 jou san o kabine, w ap mouri. Sa vle di ni bouch lan, ni tou bouda a, yo tout gen enpòtans travay pa yo nan kò a. Se yo k pou fè kò a mache. Ann pran gato a pa egzanp. Gato ke w ap manje a, li pa annik rete konsa l vin gato. Si gato a ta di se sik mwen ye, bon m pa ann afè a ze. Fòk li gen ze. Se ansanm engredyan yo ki vin fè l gato. E san youn nan engredyan yo, ou p ap ka savoure l kòm gato. Se konsa pou n panse kò a. Lè yon nèg ap fè tripotay sou yon nèg nan administrasyon piblik, mwen m te m kesyone tèt mwen. Nèg la toujou ap, se nan menm lojik bare a. Moun nan ap vin nan radyo a la a, li gen pwoblèm avèk yon moun. Li di, a, m pral nan Bòb se la, m pral pete bouda misye. Li mete yon pil pase k te genyen, li pran 10% nan verite, l makònen l avèk 90% mansonj. Ou gen pwoblèm a yon moun, di bagay la jan l ye. Sa vle di ke toutan nou nan mantalite pete bouda a, Ayisyen ap pete bouda Ayisyen, nou pa gen okenn kote nou prale. Epi nan ti refleksyon m nan, m di ke Ayiti jodi a sanble avèk yon pòv k ap dòmi epi anba tèt li, sak ki anba tèt li a se yon sak lò. Jounèlman, nou pran konsyans de eta nou kòm pèp lib e endepandan ki fè 1804. Gen de bagay nou p ap asepte. M vin wè Ayiti jodi a tankou yon papa ki mouri, ki kite dèyè de richès pou pitit li. Vwala ke gèrye timoun yo poko reyèlman ka pran endepandans yo. Yo poko gen atenn laj majè. Epi madanm nan, papa a te fè pitit lan, yo rele moun sa yo an dwa izifritye, k ap jwi sa papa a kite pou pitit li yo, li pa t marye avèk nèg ki mouri a. Epi l plase avèk on nèg nan kay la. Li vin fè lòt pitit avèk nèg li plase a. Epi pou gade pitit sa yo, lefètke manman yo la, papa yo la, y ap rann timoun papa mouri yo lavi enposib. Epi pou kiyès richès la ye? Richès la pa pou nèg ki vin plase ak fi nan kay la, ki vin fè pitit ak fi nan kay la. Richès la se pou timoun yo papa yo mouri a. Sa vle di ke y ap fè timoun, kòmsi lè yo fè timoun yo on zèv, timoun yo bat bravo, yo kontan, san pou otan yo pa reflechi ke se yon bagay ki revyen yo de dwa. Kay la se pou yo l ye. Lòt moun k ap fè yo mechanste a se dè izifritye. Se jwi y ap jwi. Jounèlman timoun sa yo kale je yo, y al nan tribinal tou prè nan zòn nan, pote plent kont madanm nan avèk nèg sa a l plase nan kay la k ap rann yo lavi enposib la. Enben timoun yo, y ap rann yo kont yo t ap fè yo soufri pou sa ki revyen yo de dwa. Jodi a, mwen menm, mwen m panse ke fòk nou sòti nan mantalite sa. E sa fè ke gen yon bann Ayisyen ki, m salye inisyativ sa a, ki di m Bob, yè m t ap pale avèk anpil ladan yo, e m salye Jameson Joseph Digue, e m salye Ralph W, Fritzner Denis, Wisnick Marc. Fòk pèp la sispann zonbi. Malerezman, legliz, legliz pwotestant ke m sòti a, nou zonbifye moun yo. Kòman yo zonbifye moun yo? Yo pa aprann moun yo pou yo aprann devlope tèt yo an kominote. M ap gade kòman, e nan menm kesyon zonbifye an Guerrier, on nèg kanpe nan on dwoum plen dlo, epi on pil moun, m pa konn si videyo sa rive sou nou, on pil moun ki swadizan fidèl, chak sa k vin devan l, li pran on gode dlo, nan dlo sangwen an, san benyen an, san sal la, malandren an kanpe a l ba yo bwè on gode dlo pou maladi pa antre sou yo. Si w wè kanpe moun yo, sa fè kon tristès m ap gade bagay la yè. Si w wè kanpe moun yo an liy pou y al pran dlo dwoum san sal la kanpe a, pou l ba yo pou yo bwè. E depi yo bwè dlo sa a, yo pa gen dwa janm malad ankò. Legliz, wi, legliz ki mete moun yo nan sitiyasyon sa a. E non sèlman legliz zonbifye moun yo, politisyen zonbifye moun yo tou. Moun yo vin sanble ap viv tankou zonbi nan yon seri de vil pwovens. Jounen jodi a, gon kote nan peyi a, depi w bezwen yon tifi, al bay kòb kay paran l. Ou te mèt gen 50 an, ou te mèt gen 45 an, timoun nan mèt gen 12, 13 an, depi w te gentan peye pou li, yo rezève timoun sa a pou ou. Anndan peyi a, nan menm mantalite zonbi a, depi on moun fè kadejak sou on tifi, yo fè w marye ak li. Quelle poupouterie! Kounye a nenpòt malandren, nenpòt sanzave, nenpòt grès bourèt ki bezwen pran pitit fi on moun, kounye a l ap kouche l de fòs, epi santans lan se fè l marye avè l. Ke timoun nan te gen 14 an, ke ti fiyèt la te gen 16 an, ke l te gen 17 an, menm si w gen 55 an, depi w vyole l, ou. Men kouman pou m fè kòm paran pou m al amonize m avèk on vyolè? Epi w wè legliz asepte selebre maryaj sa a. Mezanmi, finalman fòk nou sòti. Fòk nou sòti nan eta zonbi a. Fòk nou vin moun. Si nan je nou, na moun tout bon, gen de bagay ke nou pap asepte. E lojik youn ap pete bouda lòt lan, lojik youn ap bare lòt lan, e toutan se lojik sa ke n genyen, nou nirons nulle part, Guerrier PRR.